Frozen pwès. M pa nan bagay. Manzè pwopoze pou nou fè, kòman yo rele relasyon sa yo? Poligami. Poligami. Tèlman pou m montre w. Bagay serye? Ay di manzè pa t ap maye pou nou tou. Tout plezi, bon m di yo, tout lè w wè l kale tèt li a. Tout lè l kale tèt li wòz la, frè. Se yon apèl sèlman l ap tann pou m dakò. Kite m di nou pou nou tande. Ti John koupe sa mwen tanpri. Frozen pwès. Koupe l. M renmen nèg, depi lè m renmen nèg mwen. Men bon bro, poukisa, kisa w fè manzè pou tèt li gentan pete konsa pou ou a? Manzè di konsa, se premye fanm. Poutan, like, pa t gen anyen, pa t gen anyen, m tande moun yo ap di, moun yo ap di, non, m se moun mwen ye a. M se moun mwen ye a. Ou di m genlè, m se moun mwen ye a. Epi m fini, kounya m wè nan mesaj like manzè, m di oh manzè cool. Frozen pwès. Manzè son moun ki cool. Ou di manzè update. Manzè update. 100 dola pou mwen. Kyèt manman w. E m ap kite sou moun. E sa fè m di w, pandan jou m pa kite sou moun. M di bon manzè update. M di pa yon moun ki cool. Men, lè m vin sonje bif la, m di woy, m ap kraze manzè pou lòt. Paske l te fè frekan avè m. Se yon revanj. Exact les garçons! M achte yon rad, m met sou mwen. Si w wè w chwazi rad sa, ou bay lajan w, se paske li nan gou w. Ou achte yon rad sou Shein, ou di w achte l pou 10 dola. Paske kòm l te di, oh, sa se rad m mete, m rive ou fè video avè l. Ou fè video avè l menm jou fèt mwen baz. Frap la te di, frap la te di. Ou fè l. Non, li pa achte l jou fèt mwen non, m pa konn si l te gentan gen prèske menm modèl la, pou m pa bay manti. M pa konn si te gentan gen menm modèl la, men aprè, sa vle di fèt mwen le 10, zòn 14 yo, manzè frape m. Poko janm sezi konsa. Sa w di m la a? M pa pran l pèsonèl. M pa pran l pèsonèl, men jan l fè videyo a, li make nan videyo a, rad sa yo, se rad m achte, men tanpri m achte l, se drive m drive l, mari m di konsa, m di o ki mari? E aprè m ap di, m di, e lè pandan m nan relasyon an, m di. Sa vle di de mari w ap pale wi. Piti mari m li t ap pale. Retounen ankò, retounen. Oh! E tout dega sa l fè la? Gade tenten. Moun ap fè 1 fè 2. W ap wè ke se sa m t al fè vre. Poutan sa pa t nan tèt mwen. Li pa t nan tèt mwen. Kounye a la, lè m vini wè manzè, m di, eh! M sonje bagay la, epi m wè manzè. M ap gade konvèsasyon m wè manzè e li k ap fè pou m, l ap pwopoze, l ap pwopoze de seri de bagay. Oh oh! M di, ok, pa gen pwoblèm. M di, fò, fò, koulòd. Keksyon. Men e pa konsa m gen sa. Ah, w ap poze kesyon. Si w ap esplike bagay la, pa poze kesyon. E kòmsi mwen pa anvi konnen. Yon bagay w ap di ki enteresan. Ki egzakteman sa ou te di? Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Sa frap sa yo. Redi l ankò gason. Yo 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 reprann ankò. Yo! Misye gen pawòl pase vag la wi. Le pèp, m pako janm sezi konsa. Nou tande de derespektan. Pou n ap tande jan n ap tande bagay sa yo la, epi men moun sa yo k ap fè derespektan sa yo ankò, epi pitit li nan men l ankò. Epi n ap tande bagay sa yo la. Mezanmi kabrit gade je mèt avan l antre wi. Èske Ache Chanèl gen fanmi?